Debarakin. Debarakin, cheri. E vrè sans kesyon an se kòman w rele, ok? Mwen rele Josely. Kòman? Josely. Josely, nou felisite w paske w vrèman bèl, nou vrèman kontan w patisipe nan show a. Premye prensip show a, e pou nou kòmanse, w ap pase devan kamera, w ap vire kò w, w ap kale jip ou. Ann ale bèl manman. Pa gen pwoblèm non. Ou pral di nou konbyen kòb ou lage nan cheve a? Sa, sa pran 50 dola. 50 dola ameriken. Ameriken. Ya, foutbòl la an goud. N ale, ou mèt tou ban mwen. 50 dola ameriken, pa vre? Ok. 50 dola ameriken. Bon bagay. Ann ale. Nou prale nan chèn nan. Di m konbyen. Nan tese a wi la. Ann ale. Di m konbyen ou lage nan chèn nan. Sa 20 dola. 20 dola ayisyen? Ameriken? Ayisyen, ameriken. 20 dola ameriken. 20 dola ameriken. 20 dola. Ameriken. Ok. Non, li pa lò non, se soutyen. Ok, ok. Ok, pa gen pwoblèm. 20 dola. M wè l gon bagay ladan l, m wè l klere. Sa e dyaman k ladan l la? Bon, se sa wi. Èske se bon dyaman? Bon, m pa konnen. Ou pase, m vle teste a jodi a. Ann pase. Pa gen pwoblèm. Kontinye. 20 dola ameriken. Èske ou ka di m konbyen w lage, kòman sa rele, tep? Non, sa se yon konplè li ye wi. Ok, konplè sa, konbyen w lage ladan l cheri bèl manman? Sa 30 dola. 30 dola ameriken. Wi. Li vin la w peze, peze, peze. Bèl manman, nou wè w gen yon trè bèl ti valiz. Konbyen w lage nan ti valiz sa? Sa vann 15 dola. Ameriken? 15 dola. Ah, ou te mèt tou met ameriken nèt pou li wi menn, paske an ameriken. Ann ale, ann kontinye. An pèsòn, paske m pa ka pale. Ok, ann ale, ann ale, ann ale bro. Ann ale. E 15 dola. Ok, valiz lan. Zanno a, kòman m te ka di sa pou son pèso. Konbyen son pèso a dwe? M pa konnen. Non, m pa konn pèso non mwen, m pa konn pèso non bèl manman. Konbyen m mete l 25, 25 dola? 25 dola. 5 dola, 5 dola. 5 dola? Ah, gen moun ki konn pèso k ap gade show a wi cheri. Mwen pa konnen, moun nan al korije. Ann ale, ou poko pran valiz sa a. Ou poko pran valiz sa a. Ou pran l deja. M sonje nou te refè l. Konbyen yo lage nan valiz lan? Sa m lage 15 dola. 15 dola ameriken. Ann vanse. Nou wè ou gen yon bèl sandal nan pye w. Konbyen yo lage nan sandal sa a? Sa pa vann tèlman chè non. Sa vann nan 15 dola paske yon pèsòn m achte l. Ok. Ki mak sandal sa? Papiyon. M tou lage l pou ou. Papiyon. Bon bagay cheri. Sandal papiyon, 15 dola ameriken. Nou wè ou gen yon trè bèl ti chèn nan pye w. Sa vann trè bèl. 30 dola ayisyen. 30 dola ayisyen. Ok. Bon bagay. Nou pran tout bagay wi menn. Wi. Jan m wè a nou pran tout bagay. Ok. Ok. Ou gen yon bag nan dwèt ou, konbyen w lage nan bag sa? Sa vann 10 dola. 10 dola, ban m wè bag la. E sa se dyaman k ladan wi. E dyaman wi. So, ann ale, ou peze pou li. Bon bagay. E Live Love. E avan ke nou bay rezilta, pou nou konnen èske li valide nan show a. E w ap tounen pase devan kamera, w ap kale djoup lan pou yo wè w. E Live Love, pou konbyen kòb li abiye jodi an? Bon, l abiye pou 145 dola ameriken, epi apre sa nou te ka di 32, plis 30 dola ayisyen. Ok, jodi a la, bèl manman valide, moun Jòdoden, e li fè koze nan show a, paske li depase 10 000 goud ke li mete a, e nou vrèman kontan paske w te patisipe nan show a. Men nou gen yon dezyèm pati nan show a ki trè senp, kote ke n ap poze yon ti kesyon trè senp. Ok? E èske w ka di m, èske w ka di m, 69 plis 99, konbyen l bay? 69, moun k ap swiv show a k reponn. Kòman? Moun k ap swiv show a k reponn. Moun k ap swiv show a ki reponn? L ap reponn li anba kòmantè. L ap reponn li? Wi. Men fò w fin reponn li dabò. M p ap reponn. Hein, ou p ap reponn? Non. Sa vle di ou p ap reponn. Mwen pa chwazi reponn. Ou pa chwazi reponn. Mèsi bokou paske w te patisipe nan show a. Ok, poze lòt kesyon an. Si l pa chwazi reponn. Ann ale. Si yo ta kidnape w, yo di w y ap lage w lè mennaj ou rele w, konbyen tan w t ap fè nan men kidnapè yo? Ah, m t ap lage tousuit. Tousuit? Tousuit. Pa eseye. Pa eseye. Ou gen telefòn sou w? Ah, Non, non, m pa gen telefòn. M ta pral dezapwouve w la. M ap fè w rele l kounye a pou m wè si l disponib. Ah, telefòn mwen pa fonksyone isi a. Ou t ap lage tousuit? Tousuit. Bon bagay, cheri. Felisitasyon. Sa fè nou plezi. Ou vrèman janti. Mèsi pou sipò a. Dakò, mèsi. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm.